Nou konsyan pandan l fin mennen, ap kontinye mennen batay pou gon pwosè Petro Caribe jisteman ekitab, pou Leta ranmase kòb li gen nan lari. Paralèlman, gen de lòt gwo dosye l ap manyen. Dosye ki gen rapò ansanm avèk Fon Nasyonal de Ledikasyon, FNE, ki se dè milyon de dola k ap antre dyaspora ap voye, e ke gen gaspiyaj total kapital, kote ke plis de 5 milya de goud depanse, e ke nou mande Lakou dè Kont pou drese yon rapò o pli vit ke posib. Si l pa fè l, rapidman n ap kòmanse pike pikèt nou devan Lakou dè Kont. Sa l klè. Mentnan, gen de lòt dosye ki lye ansanm avèk koripsyon. Pa egzanp, nan ansanm de reprezantasyon diplomatik Ayiti genyen dan de peyi etranje, gen de eskandal de koripsyon. Eskandal de koripsyon sa yo se patikilyèman de anbasadè, anbasadris Claude Joseph te mete. E ke jodi a nou gen yon dam ki nan tèt anbasad Ayiti o Chili ki rele madam Wideline François Pierre. Li non l site nan skandal koripsyon kote ke pli de 200 mil dola ameriken peyi a ramase nan kesyon paspò, li sanse gaspiye lajan sa. E lè n di 200 mil dola ameriken, li te ka fè anpil bagay pou ansanm de timoun k ap evolye nan katye popilè, li te ka fè anpil bagay pou ansanm de paran ki vle peye lajan lekòl pou timoun yo, li te ka fè anpil bagay pou ansanm de fanmi. E ke jodi a nou di, l ap maniganse, selon sa n konnen, pou l kapab rete nan tèt anbasad la. Li trè pwisan, l gen anpil lajan e gen de kontak l ap etabli ansanm avèk minis afè, minis enteryè la, mesye Litz Quitel, pou l kapab jwe nan zòrèy Ariel pou l rete nan tèt anbasad la. E nou menm nou denonse sa, nou di Ariel, malgre n konnen w p ap regle anyen nan tèt peyi a, debouye kon mèt Jan Jak ou menm ansanm avèk minis afè etranjè la pou n kapab raple madam Wideline François Pierre e bay sanksyon nesesè pa rapò a gagòt k ap fèt nan lajan peyi a nan anbasad Chili. Men nan dosye koripsyon sa, dosye pa nou, n ap mennen batay sa. Pa egzanp, gon CEP la k sot gaspiye dè milyon, okenn eleksyon pa fèt. Prè de 40 milyon de dola vèt nan men Mathias Pierre, pa gen anyen ki fèt. E nou mande fòk gen odit rapid ki fèt sou CEP sa. Donk, n ap pran responsabilite nou an men antanke nou konsyan ki kwè ke jodi a, inegalite sosyal kriyant nou gen anndan sosyete a, li lye ansanm avèk koripsyon ki genyen. E batay sa n ap kontinye l e nou di Ariel, nou wè pouvwa sa pa diferan ansanm avèk sa k te la. E se poutèt sa nou pran pozisyon nou klè. Nou di ak de koripsyon sa k ap fèt nan anbasad yo, k ap fèt nan ansanm de enstitisyon nan peyi a, jodi a pa gen okenn mezi ki pran, fòk ke li kanpe. E pa rapò a kesyon koripsyon e ensekirite a, Ariel ankò pa ka pran okenn dispozisyon pou l bay popilasyon an sekirite. E se nan sans sa, gon gwo bout tonton sitin n ap fè jedi 10 mas 2022 devan ministè jistis. E nou envite tout moun ki gen moun pèdi nan masak, nan masak ki te fèt nan katye popilè yo, moun ki viktim de kidnapin, vini an blan pou n al kontinye fè tande vwa nou ak kominote entènasyonal la k ap soutni ensekirite anndan peyi a, patikilyèman lanbasad amerikèn. E pou plis detay sou kesyon sitin sa, n ap. M jije li enpòtan pou nou lanse mobilizasyon nou. Paske m ka di se meyè zam nou genyen pou nou batay kont sistèm sa ki la a. Men jis avan nou pale de mobilizasyon an, nou konsyan vle eksprime enkyetid ke nou genyen devan degradasyon sitiyasyon peyi a. Lè n ap gade ogmantasyon entolerab dè ka de kidnapin, jodi a pa janm, li pa ka pase yon jou pou pa gen moun yo kidnape nan peyi sa. Bagay sa nou konsyan pa aksepte l nan peyi sa. Yon lòt kote, se asasina kotidyen k ap fèt nan peyi a. Lè se pa yon jounalis, se yon polisye, lè se pa yon polisye, se yon senp sitwayen. E n tou pwofite espas sa pou nou voye senpati nou bay jounalis ke yo te ki asasine pa lapolis nasyonal nan dènye manifestasyon ouvriye yo t ap fè. Bagay sa l pa nòmal. An 2022, o venteyinyèm syèk, pou yon jounalis ap tonbe konsa anba bal. Bagay sa a nou konsyan denonse l e l mande pou polis nasyonal, pou enspeksyon polis la mennen yon ankèt o pli vit ke posib pou l konn ki polisye k ap bat moun konsa, k ap fè represyon sou popilasyon an konsa, ki menm arive touye jounalis sa a. E n tou mande gouvèneman sa a pou li dedomaje fanmi jounalis la, paske se yon jèn gason ki trè pwofesyonèl, ki t ap sèvi peyi l, ki t ap travay pou l ede fanmi l tou, nou te gade kijan yo asasine l. Bagay sa nou denonse. Yon lòt kote, se efondreman sistematik goud la. Jounen jodi a, pou gen yon dola ameriken, w ap bezwen anviwon 115 goud. Poutan, to referans BRH la, se 103 goud ke li ye. Bagay sa pa nòmal, sa se yon krim ekonomik ke li ye. A vle di, tout pri pwodui ogmante, mizè nan kò moun yo, ensekirite nan kò moun yo, bagay sa nou denonse. Ankò se grèv k ap fèt nan lopital yo, paske y ap kidnape medsen yo chak jou. Jounen jodi a, yo kòmsi medsen yo gen pwoblèm avèk kidnapè yo. Chak jou yo kidnape yon medsen. Lè yo pa pran yo nan lari, yo pran yo anndan lopital. Bagay sa, nou konsyan denonse l, paske anndan nou konsyan yon pakèt jèn medsen, donk jounen jodi a, l pa kwè nou konsyan t ap janm aksepte pou y ap kidnape pèp ayisyen an, pou yo menm ap rive ap kidnape medsen nan sitiyasyon sa. M kwè ke Leta ayisyen sipoze la pou l asime responsablite l anvè popilasyon an, e nou menm konstate tou, Gouvènman sa ki la, sekirite pa priyorite l. Paske si sekirite te priyorite l, sekretè deta a la sekirite piblik la t ap gentan an fonksyon. Poukisa jounen jodi a, sekretè deta se yon enstitisyon ki konstitiye CSPN nan, li pa janm an fonksyon? Se pa lefè ke sekirite pa priyorite gouvèneman defakto sa ki la. Nan sans sa a, nou di gouvènman sa ki la, li sipoze asime responsablite l o pli vit ke posib paske sekirite se yon byen komen ke li ye. Jounen jodi a moun pa ka soti, tout moun pè, se kidnapin chak jou, se asasina chak jou, nou pa nan bagay sa. Gen yon lòt pwen ki enteresan m vle sinyale laprès sou li. Se yon dezòd k ap fèt sou fwontyè ayisyano-Repiblik Dominikèn nan. Bagay sa a, nou pa dakò l. E nou konstate gouvèneman defakto sa ki la pa janm di anyen. Kòmkwa Ayiti se yon savann ke li ye. Nou menm antanke jèn ki aple a pran rèn peyi a e bay peyi a yon lòt direksyon, nou pral ekri prezidan Abinader pou n fè l konprann ke dezòd sa l ap fè sou fwontyè a n p ap pran l nan men. Nèg yo ap fè dezòd sou fwontyè a an absans Leta ayisyen, epi gouvèneman sa ki la pa janm di anyen. Kòmsi Ayiti pa vo anyen, se yon fatra Ayiti. Nou menm nou di nou aksepte defi sa e nou pral mete yon mizangad bay Repiblik Dominikèn, n ap fè l konprann ke dezòd sa l ap fè a, se timoun, se ti Dominiken k ap vini yo k pral peye po kase a e yo pral kraze mi sa avèk pwòp men yo, paske peyi a sipoze pran yon lòt direksyon e nou menm n ap batay pou n pran peyi nou e pou n ba l yon lòt direksyon.